Croyants, non-croyants, amis auditeurs, chers frères et sœurs, que la paix du Seigneur soit sur vous. Vous êtes sur la bonne chaîne, Au Puits de Jacob. Notre objectif est d'encourager ceux qui sont découragés à reprendre la force en Christ et ceux qui ne connaissent pas Dieu de faire sa connaissance en Jésus-Christ et par Jésus-Christ. Bonne audition. E wi, mwen avèk nou jodi a pou yon émission de réflexion. Se yon vidéo de réflexion sur le vodou haïtien. Nou gen pou tit, Est-ce que vodou se kilti ayisyen ou est-ce que tout Ayisyen se vodouyizan? M pwopoze m fè yon brase lide an tèm de réflexion sou vodou ayisyen an. M pa ka di w si l ap de, twa videyo ou plis, men antan k Ayisyen m gen dwa pou m emèt opinyon m sou sijè sa, sou dosye sa ki nan kilti nou antan ke vodou ki nan kilti ayisyen an. Donk, m ap kontinye pibliye kèlke refleksyon. Konsa, nan mwa k ap vini yo, depandamman de jan m pral repati refleksyon yo, paske m pa vle yo twò long pou nou pa dekouraje, e sa ap ede moun ki pa t konn wè sijè a konsa, pou yo wè sijè a konsa e apresye e konprann travay n ap fè a. Donk, yon ti mizangad sou afè vodou an, se ke nou espere ke n ap fè sa nan respè youn pou lòt, vodouyizan, kretyen, ate, agnostik, ke tout moun tande e yo va pataje ide yo, lè pou yo pataje ide yo, kòm nou di, dans le respect, paske nou kwè ke vodou an, Ayisyen yo pèsonèlman, nou tout nou pataje sou kesyon an. Se pa, nou pa gen menm pozisyon, e se toutafè nòmal, mwen espere. Nou envite w a yon espri de tolerans, byen ke tolerans se youn nan bagay ke Ayisyen pa fò ladan. Se yon bagay, mwen menm, pèsonèlman, ki deranje m lè m ap gade sou rezo sosyo, kòmantè k ap fèt, pa egzanp, lè yon emisyon ap fèt an espanyòl, lè latino ou espanyòl ap bay opinyon yo, ke yo dakò, ke yo pa dakò, yo di poukisa yo pa dakò, yo di poukisa yo dakò. Kòm nou di, ke se swa anglofòn, frankofòn, ispanofòn, se konsa. Men lè w ap gade yon emisyon sou rezo sosyo ayisyen, sitou k ap fèt an kreyòl, ou wè ke se moun ki, ou mande èske moun ki gen telefòn nan men yo, se sèlman sa k pa t edike, k pa t fòme sèlman, paske se de betiz sèlman ou wè ke moun nan ap repete lè l pa dakò. Se kòmsi nou te gen yon enkapasite pou nou konprann ke nou gen dwa pou nou pa dakò. Alò, mank de tolerans sa, m pa konn si se yon mank dedikasyon ou yon mank de kilti, men li rive menm nan mitan moun ki ta dwe gen plis limyè. Ou kapab wè, konprann e konnen ke gen yon fanmi ki gen dwa rive pa byen avèk yon lòt manm de fanmi l akoz ke yo pa pratike menm relijyon. Donk, tou sa se pa mank despri de tolerans. Donk, tout kòmantè de dezakò ou dankourajman w ap fè, kite l anba videyo a e pataje pou plis moun kapab enfòme e petèt dekouvri yon aspè enpòtan pou lavi l ou pèmèt moun ki nan fènwa vin nan klate pa kontribisyon w nan kòmante e pataje, abòne. Kòmantè w yo ka pouse tou refleksyon nou yo un petit peu plus loin selon sa n ap reflechi avè w. Tout moun gen yon manm nan fanmi l, yon manm nan fanmi pwòch li ki vodouyizan, ou nan paran, granparan, tonton, matant, kouzen, kouzin, tout moun gen yon moun pwòch li ke l konnen, oubyen yon vwazen kanmenm ke l konnen ki ap pratike sa yo rele vodou a. Donk mentnan nan kout videyo sa, m ta renmen wè a pye jwen kilti, orijin vodou e se kwa l'animisme. Paske nou di ke èske vodou a se kilti ayisyen ou èske tout ayisyen se vodouyizan? E nou pap, nou tou di w d'entrée de jeu ke nou pa pretann ke nou pral ba w satisfaksyon a tout sa w ta renmen konnen, tout sa w ta renmen konprann, men omwen w a gen yon debi pou sa ki pa t ko genyen l, e pou sa k abitye tande deja, enben l ap yon rapèl. Donk fòk nou ta konprann dabò kisa kilti a ye, si n bezwen konnen pli lwen nan lòt videyo nou, kòman nou pral reponn a si nou tout se vodouyizan, paske gen anpil moun ki pretann ke depi w se Ayisyen, ou se otomatikman yon vodouyizan. Alò, an patan, kisa kilti a ye? Donk, menm lè se yon sijè ki vast, pou m pa ta di konplèks, men nou konnen ke fò nou konprann omwen yon minimòm de kilti avan nou manyen gwo moso ki rele vodou a. UNESCO pral konsidere yon definisyon pou la culture. Nou konnen UNESCO se l'Organisation des Nations Unies pour l'éducation, la science et la culture. E li pral konsidere definisyon ki pli laj la, ki di ke la culture dans son sens le plus large est considérée comme l'ensemble des traits distinctifs, spirituels et matériels, intellectuels et affectifs qui caractérisent une société ou un groupe social. Donk, a pati de konsiderasyon sa, nou ka kòmanse fè tèt nou yon ide pou di, a, dèfwa gen kèk moun ki jis pran de fason grosso modo, on va dire, definisyon yo, epi pou kapab fè desizyon yo, pou yo di ke, oubyen fè pozisyon yo, asire pozisyon yo, pou di, a wi, vwala, sa fè ke nou tout nou se vodouyizan. Depi le milieu du 18e siècle, gen des antropològ, des sociologues, des psychologues ki twouve plis ke 150 definisyon diferan du terme culture, ke nou kapab di ki derive du latin cultura. Alò, kòm nou di w, se tèlman konplèks, nou pa bay tèt nou misyon pou nou pral pale w tèlman de kilti de fason laj, n ap limite nou a kèlke prensipal eleman ki rekouvre, nou kapab di ki konstitiye eleman de kilti, ki konstitiye la kilti antan ke tèl, ban m di l konsa. Donk, nou genyen des senbòl, les convictions, les croyances, les langues, les nourritures, les normes, les valeurs et l'artefact, et cetera, et cetera. Donk, alò, nou menm, nou ka di, an patan, nou gen drapo. Se osi yon senbòl. Nan drapo a, ou gen, nou kwè gen des amwari, gen, ki yo rele sa, gen de kanon ki ladan, gon palmye ki nan drapo a. Chak bagay sa yo, yo reprezante, yo gen yon siyifikasyon, se de senbòl ke nou jis depi n timoun nou wè yo, men san nou pa al chache konprann rezon dèt yo, men moun ki te kreye drapo a, se te avèk des objectifs, des buts, des connaissances de leur époque, ke yo fè tout konstriksyon sa yo. Nou menm nou pran yo à la légère, men yo, dans l'ensemble, yo gen definisyon yo. Nou gen tout dòt senbòl, nou gen foto nèg mawon, nou gen kapwa lamò sou cheval, etsetera, etsetera. Donk, ki fòme, e si n ta pran site de senbòl, n ap jwenn anpil senbòl, nèspa? E lè kwayans, gen de kwayans popilè ki antre nan kilti yon pèp. Donk, isit o Kanada, si m wè yon ti bebe, lè m te parèt, se te yon chòk de kilti. Lè m wè yon timoun, yo di, oh, gad yon bèl ti bebe. Donk, Ayiti, si w te di yon timoun li bèl, donk, manman an te ka krache sou li pou ka pa jete dyòk sou li. Se sa m te konnen lè m te piti. Kounye a, si yo fè l toujou, m pa konnen. Lè w fin pipi, ou krache sou li par abitid. Donk, lè nou te piti, youn konn pipi sou lòt, li di, m ap pran fòs ou. Nou timoun, nou panse ke gon verite ladan l. W ap vomi, paran an mete on kle, l mare on kle nan kou w, e dans quelques minutes après, vomi an rete vrèman. Donk, nou gen de kwayans ki fòme kilti nou. Nou gen lang pèsonèl nou, lang nou ke nou pa pale. Gen pèp ki pale nenpòt, ki gen nenpòt 300 a 400 dyalèk. Donk, on ti kwen pa konprann on lòt, etsetera. E nou menm tou, Ayiti, nou vrèman chanse, nou gen on sèl lang, epi se nou Gon fyète lè m te rive sou mo lang nan ki fè pati de kilti nou. Fyète a, m di tout Ayisyen ta dwe fyè de kilti sa, de eleman de kilti sa, ki se lang kreyòl la. Yo rele l kreyòl ayisyen, men m te santi l lou o depa pou m te di ayisyen. M pale ayisyen. M te santi l ridikil. Men lè m vin byen konprann, m vin wè se pa sèlman se konsa lang nan rele se ayisyen, je parle haïtien, men se yon fyète egalman, paske lè w ap gade pou wè, e pami tout pèp ki gen sou latè, se nou ki gen yon lang ke nou fòme nan yon peryòd de tan ki pli kout. Trè rapid nou fòme yon lang. Epi, paske yon lang se yon evolisyon atravè le tan, yon lang chanje, li bay yon lòt, li akouche plizyè otre lang. Men nou, nou kreye yon lang dan yon peryòd de tan trè kout. E lang nou, li dwe pòte non nou, tou kòm anglè a pòte non pèp ki fè fòme l la, espanyòl pot non pèp ki fòme l la, chinwa pot non pèp ki fòme l la, pòtigè pot non pèp ki fòme l la, fransè pot non pèp ki fòme l la, ebyen, twa osi, nou menm nou fòme le créole haïtien, paske a la baz, kreyòl nan koloni an, li pa t vle di yon lang, li te vle di moun ki fèt sou tèritwa avèk petèt yon blan fransè, etsetera. Se sa k te fèt sou tèritwa yo, yo te rele yo des créoles. Donk, fè ke le vrai nom de notre langue, an patan, se l'haïtien. Alò, m fyè pou m di m pale ayisyen, paske sa se mwen k fè l. Bagay menm Lèzetazini pa ka di, paske, ou konprann. Alò, fò w wè gon fyète ladan l. Kanada pa fè lang, li pa ka di sa. Donk, nou wè nou gon fyète pou n pale lang nou. E toutswit nou gon ti parantèz nou ka ouvè la nan afè de lang nan, paske nou konnen gen moun ki pral di wi, men gen anpil nan nou ki plis ap fè frekan, n ap pale fransè, men se toutafè nòmal paske nous avons étudié en français, nous avons été éduqués en français, nou pa ka nye sa, tout moun ki etidye an fransè yo. Donk, sa ki etidye an anglè yo tou, w ap wè yo pi alèz pou yo pale an anglè. Donk, tan ke Bondye ba nou posibilite pou n pale plis lang, nou dwe remèsye Bondye. Men lang pa nou nou fè a, se pa rejte nou rejte l, ni nou pa dwe rejte l. Alò sa se osi un conseil et une fierté, n'est-ce pas? Alò nou gen nouriti nou ki se des éléments de la culture. Nouriti nou manje, hein, tout moun pa manje menm bagay. Si tout pèp sou latè te manje menm bagay, eben, sa pa t ap gen sans. Nan travay mwen, dèfwa nou konn fè sa yo rele padlòk. Nou konn chak nasyon pote mè tradisyonèl li, repa tradisyonèl li. Donk, se yon plezi lè w ap goute, ou manje pa nouriti mawokèn nan, ou manje nouriti libanèz la, ou manje nouriti fransèz la, ou manje nouriti kebekwaz la, ou manje nouriti senegalèz la, ou manje nouriti kongolèz la, ou manje, ou jwenn tout sou tab la, donk, avèk drapo yo sou yo. Dèfwa se bèl aktivite. Donc, pour dire que la nourriture, c'est aussi un élément de notre culture, c'est un élément qui nous identifie. Alò, ou gen les normes, les habitudes, sa nou rele mès yo tou. Nou gen mès nou, ou gen tradisyon nou. Donk, ann pran ti egzanp tou kout. Lè w Ayiti, si w ta wè de moun kanpe nan mitan lari y ap bo, enben, kisa w t ap di? Men sa m te konn tande yo te konn di dans le temps, m pa konn kounye a kòman sa ye. Sa, moun sa yo se de, hein? Yo pa gen kay, hein? Demwazèl sa ta son ti malpwòp, n'est-ce pas? Li pa ta dwe mennen moun nan lakay paran l. Alò ke isit, tout twotwa yo, se monnaie courante, hein? Donk, lè w wè bagay sa, ou jis pase, li devient tout à fait normal. Bagay lè w te fèk parèt, se t on chòk li te ye pou ou, paske nan kilti, moun pa fonksyone konsa. Nou gen des valeurs, de valè ki fòme yon sosyete, ki fè pati de kilti yon pèp. Chak pèp gen valè yo, gen bagay yo tolere. Nan yon lòt peyi, lè w rive, y ap kouri dèyè w, anmwe, yo ka menm mete w nan prizon. Donk, chak pèp gen valè yo. Youn nan valè ayisyen ke nou bay anpil apresyasyon, nou pa konn, nou kwè ke sa pa la ankò, men se te lospitalite, nou te se yon pèp ki trè ospitalye, nou resevwa moun byen lakay nou, kèlkeswa relijyon moun nan. Menm si w te rive kay yon vodouyizan, l ap ba w dlo, l rense dlo pou veso a, li pwòpte l, li ba w dlo avèk respè, w di l mèsi, l kontan. Se kòmsi, menm si li pa pral beni w dans le terme, dans le sens, le vrai sens du terme, men se kòmsi aprè li, depi w gen respè pou li, w salye l byen, enben, li respekte w, li resevwa w byen lakay li. Ayisyen konn resevwa moun. Ayisyen an pito desann kabann li pou l ba w kabann li, pwòp kabann li pou kouche, l al dòmi atè. Ayisyen an gen yon sèl ti moso pen l separe l avè w. Yon sèl ti ne kann li fann li, l ba w ti moso, li pran yon dan, l ba w yon dan. Donk, l'entraide entre les voisins, hein, ti asyèt k ap travèse kloti yo, hein, kafe le maten k ap travèse kloti yo a moso pen. Dèfwa manman w poko fè kafe, se kafe vwazen an w bwè anvan, hein. Donk fè ke gon antrèd, te gon antrèd, gon ospitalite, hein, antre yo. Valè sa yo, wi, yo efrite jodi a, lè n ap konsidere otan de jèn timoun, lè m te kite Ayiti, petèt yo menm yo ka te gen 2 zan, 3 zan kounye a, ki bloke yon tèritwa, ki bloke de zòn, k ap rache moun. Donk, nou wè valè sa yo se de valè nou pèdi e nou espere ke Bondye ap pèmèt nou rekipere valè nou yo ankò pou nou viv an komen, an fratè, an frè, an patriyotik. Alò, lè w vwayaje, premye sa w viv lè w kite peyi w, se yon chòk de kilti. Se de bagay, de konpòteman, de atitid ki fè w rete w etone. Gen nan nou ki Ozetazini, Kanada, Frans e anpil lòt peyi de kilti diferan depi plis pase 20 tan ki poko janm ka aksepte sèten konpòteman ou sètèn fason de viv de sitwayen peyi sa yo. Se pa t ak kilti sa yo nou te abitye, jan moun yo ap manje, jan moun yo leve pitit yo, jan moun yo viv nan katye a, etsetera, etsetera. Apati de tout sa m li la yo, m di la yo, tout sa m te li sou lakilti, men mwen dedwi pèsonèlman ke lakilti se tout aksyon, tout jès, tout siy ki ka fè yon lòt Ayisyen parèy ou, oubyen yon etranje rive idantifye ke w se Ayisyen. En un mot, ki fè w vin yon pwodui fini, ki fè w vin sa w ye jodi a. Alò, mentnan, l'autre phase ke m ka di tout suit, se an 1503, m fin a pati kilti, 1503, premier arrivage des Africains sur la terre des Taïnos, Kiskeya ou Boyo, la terre d'Haïti pral konnen sa yo rele vodou. Men ki orijin vodou a? Avant de devenir ce qu'il est aujourd'hui, le vodou haïtien. Parce qu'on a le créole haïtien, il y a aussi le vodou haïtien. Parce que le vodou, à la base, c'est pas un produit haïtien. Nan tout Afriken ki te rive sou sòl la, gen kèlke ki te soti Dahomey, ki se Benen aktyèl, e Kongo. Afriken sa yo, anpil nan yo transpòte avèk yo mès yo, abitid yo, tradisyon yo, fason yo fè kilt, adorasyon des esprits, fason yo te konn pratike. Nan Afriken sa yo, genyen ki te konn pratike des cultes vodou. Yo gen yon tradisyon animiste. Donk, yon tradisyon de tip animiste, vodou, se yon relijyon. E a Dahomey, yo te konn pratike sa yo rele gourou voudou. Gourou vodou. Gourou vodou. Alò, vodou ki soti Afrik de Lwès la, se te Afrik de Lwès. Men vodou ki soti Afrik de Lwès la, li dwe gen yon liv sakre. Li petèt kreye moun pou sèvi vodou sa a. Kòman règleman li yo etabli, eksplike, m pa konnen. Èske nòm vodou a pale du début et de la fin de l'humanité? Ki espwa dye vodou a te konn ba yo, moun ki pratike vodou yo? Èske li pwomèt yo lavi etènèl ou lamò etènèl? Mais revenons à leur pratique animiste. Èske se tout Afriken yo ki te animis nan peyi kote yo te soti avan yo transpòte de fòs par les colons? Donk, èske pa t gen nan yo ki te tande pawòl Bondye, ki te konvèti, pa t gen nan yo ki te deja kwè ke gen yon sèl Dye, kreyatè de linivè? Bon, brèf. De tout fason, kiyès animis yo ye? Moun sa yo ki t ap sèvi vodou avan yo te rive sou tè Dayiti. Se te yon seri de moun ki te kwè ke plant yo, etwal yo, mòn yo, rivyè yo, flèv yo, zannimo yo, menm bèt, gen yon nanm, yo gen yon espri. E si m di menm bèt, m ka menm di menm choz, menm objè, yo panse ke objè yo gon nanm, objè yo gon espri. Alò, prensip animis yo, sèvis vodou, yo chita ankò sou kwayans sa a, kwè ke on objè gon nanm, on objè gen espri, les forces de la nature gon nanm, gon espri. Yo te gen abitid fè ofrann, fè ofrann, fè sakrifis, fè ofrann ak dye van, dye tonè, dye lapli, dye fe, dye solèy. Yo fè ofrann a yo, yo venere yo, yo kwè nan adoration des morts, yo venere les ancêtres, yo venere leurs morts, yo kwè nan yon vi aprè lanmò. E toutswit nou wè gen moun ki pral fè alizyon a Jezikri pa rapò aux morts, quand on parle des morts, ki te di, laissez les morts ensevelir leurs morts. Donk, yo kwè nan yon vi aprè lanmò, animis yo. Yo kwè ke defen yo ka ba yo konsèy lè yo nan difikilte. Yo kwè ke yon moun ki te mouri, yon mò, ka pote yon solisyon a yon pwoblèm. Alò ke yon mò n'a plus de vie. Donk, yo panse ke mò a ka pote yon repons ba yo. E yo menm kwè ke mò a ka ba yo des informations sur l'avenir, pou di yo kòman lavni ka vini. Donk, se tout aksyon sa yo ke yon animis pratike e plis ankò. Donk, mentnan, nou prèske pou nou tèmine, nou pral di w, se pa t sèl sitwayen sa yo ki te de tradisyon animis. Si nou ta pran site dans le monde antique, moun k ap fè seremoni, nou ta prale prèske dans tous les peuples du monde. Te gen des chamans de Sibérie, Amérindiens du Nord, les Incas, les Mayas, tout se te des gens ki t ap pratike le culte animiste. Alò, se sa nou montre w la, nou sot wè avè w, an kèlke sòt, se tout un début d'une série de réflexions ki gen pou wè avèk le vaudou. Mais dans ce numéro 1, je voulais voir l'arrivée de ces Africains kòman yo soti e kisa kilti ye, lè nou pral gen pou n rive a la fen pou n wè èske vodou se kilti ayisyen oubyen se nan kilti a, oubyen èske tout Ayisyen se vodouyizan. Donk, dans les prochaines réflexions, nous verrons quand et comment le vaudou va s'amplifier sur le sol haïtien qui va devenir le vaudou haïtien. E n ap gen pou n wè tou plizyè tip de vodou ki ap pratike sur notre terre natale. Donk, si ou wè ou kòmanse gen yon debi pou konprann le concept du vaudou, pou pale, menm lè w ap refize yon bagay, fò w konprann kisa w ap refize. Fò w konprann poukisa w refize l, e lè sa a, w ap plis konvenki de ou, e menm pitit ou ki fèt nan levanjil, k ap leve, k ap konprann, l ap gen repons pou l bay a moun ki vin di l sètèn choz pou fè l kwè des choses ke l pa ta dwe kwè. Si w renmen videyo a, like, pataje e kòmante. Abòne sitou pou w ka resevwa fil dide refleksyon nou yo. Se te sèvitè w Josué Alexandre. M ap kite w ankò avèk frè Paran pou w kapab kontinye menm dyagnostik la avèk frè Paran. Bonne audition et à la prochaine. Gen matant Woz k atake tibèkiloz, yo fè li konnen ke s on mikwòb ki ba li li.